Granmoun yo gon bagay yo toujou ap di vre. Men kote yo jwenn nou? Ebyen ou di w swaf dlo. Ki kote n pral jwenn dlo a nan zòn sa la? E zòn nan tou sanble pa menm gen moun, menm machann dlo m pa wè. N ap fè yon ti tann, m pa konnen si toutfwa machann dlo a pase la. N ap achèman w ka mouri swaf dlo an tou wi. Sa demwazèl la di a e pa manti non la sanble ra pou jwenn dlo. Bwè dlo a! Bwè dlo byen glase! Nou p ap achte dlo, nou p ap achte dlo medam. Ebyen men machann dlo a, w ap achte? Mezanmi, machann nan tou sal. Bon ti dlo sa p ap ban m kè plen. Mezanmi medam, sa n genyen? Ti gason an ap vann dlo, sa l gen n pa ka achte nan men l la? Sa w di la? Dlo a byen glase, si n ap fè m vann, fè m vann li m fini. Ban m montre nou, ou wè? Ou wè jan l glase? Bon dlo glase. Si n ap fè m vann. Mwen gad dlo m wè di l glase. Dlo a glase, medam, li glase men yon. Kot dlo glase a? Ah, medam. Dlo sa glase a? Si n ap fè m vann dlo a. Mesye a tou sal dlo a n ap fè l zèv, n ap achte yon ti dlo nan men l, l ap vin di nou dlo a glase, poutan l pa menm glase menm. Men yon dlo m ap vann, m pa kwè l gen rapò ansanm avèk kòm pou m pa achte l, medam. Ou pwomene m ap pwomene m ka sa pou m vann dlo a. Met dlo a nan men nou, medam, silvouplè. Men nou tou sa n ap revye nou pran dlo a nan men nou, dlo a pa glase. Bon li tou swaf epi mouchwa a itilize. Te gentan ban l deja. Wi, nou te gentan pran l. Nou te gentan pran l. 3 pou 25, 3 pou 25 li ye wi. 3 pou 25. Pou 25 goud li ye. Oh, tout kòb sa m pa kwè m ap gen mwayen non madam. Ban li pou wè non. M pa kwè m ap gen mwayen. Enben, w ap pran kòb la? Epi tou l pa gen monnen. Raz, gade eta ti nonm nan. M pa kwè m ap pase la ankò non. M pa konnen. Enben, n ap koze kanmenm. M ap pran kòb la. A la pwochèn medam. Mèsi anpil wi. Sa k sone la? Gade eta l. Ale, ale, fòk mwen rete la. Mèsi anpil wi madam. Mèsi anpil. Bwè glas la sindola, ale m ale. Yo, sa k ap fèt menm? Anben, ou konnen nou poze, bro. M pa janm wè w menm. Anben, nou la. Gade misye gentan achte bekan. Ebyen. Ou pa gentan gen igloo menm tout bagay, glas la ye menm ki bò. Lari a gen kòb menm. M pa tande nèg ap di lari a pa gen kòb, lari a gen kòb papa. Monchè, fè kòb vre menm. M achte bagay sa menm, chache pou glas la. Ou gentan fin vann li? Apèn met 3 ladann menm. Ebyen. M pral degaje m vann tou le 3 la epi mwen menm m gentan vann 3 sachè glas la mwen. Nan met kòb ladan li bro. Bon m di w monchè. Bon m di w. Anben bro men m prale men m pral degaje m vann 3 sa men pou m ka rantre lakay mwen. Pa gen pwoblèm mwen m ap fè la. Kote w papa? Pa pale frè m kote w bro? Ya bro. Alèz men. Ok. Yeah. Bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo. M jwenn de medam k ap pale, m tèlman sezi pitit. De kisa y ap pale konsa? Nou pa p achte dlo medam? Wi. Ban mwen konbyen se vre. W ap gen monnen? Nan konbyen kòb? Nan 500 goud. M p ap gen monnen non. Men w ap vann nou dlo a nenpòt lè w aswè ban nou monnen an. Nou toujou kanpe la. Toujou kanpe nan espas sa? Wi. Ah, enben, m pa ka kite nou mouri swaf dlo a menm, medam. Ou ta kite nou mouri swaf dlo a menm? Mèsi. Enben, ok. Men. Enben, ok, medam. Pa gen pwoblèm. Nenpòt lè m retounen la, m ap ba w monnen. Kijan w rele? Kijan w rele? My love. My love? Ah, ok. Depi m mande la pou ou, sa e kay ou, m ap jwenn. W ap jwenn mwen. Enben, ok. Dakò. Mèsi anpil. Dat m ap rele chofè moto sa pou l vin chèche m pou l pa janm parèt toujou. Oh. Bonswa matant, kòman w ye? Bonswa neve, bon, mezanmi pitit nan ki eta w ye la, sa w fè la? Kisa w ap vann la pitit? M vann dlo matant. M konnen wi, m konnen se yon biznis li ye, men pou lè wè m nan lari m sou gwo mak machin mwen bagay pito pou nan eta sa pitit, kounye a pitit ki mennen w al fè zak sa wi. Pitit matant. Bon, konn sitiyasyon an deja matant. M bay sa, si tout jèn te konn fè menm jan avè m, m rete kwè peyi a pa t ap janm nan eta li ye a. Apati de jodi a pitit, vin jwenn mwen, m gen yon travay m ap mete w ladann pou w pa al vann bagay sa ankò. Ok matant. Pa gen pwoblèm non. La e la e kay ou? Wi e la m rete wi. Depi w vini ou mèt mande pou Mikalòv w ap jwenn. Ah ok. Depi m vin la m mèt frape. Wi ou mande pou Mikalòv l ap. Ah ok. Ok matant. Ebyen a la pwochèn. Kounya kijan manman w ye a maladi a? Ah ou konnen, ebyen manman m ki mete m nan sitiyasyon sa m oblije. Li pa twò anfòm non, l ap swiv trètman doktè. Enben ok, salye l mwen. Dakò matant cheri. Mwen kontan wè w wi. Ni mwen tou cheri. Ey, jennonm, padon, silvouplè. Menm. Kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? M anfòm wi. Ou raple w ou te vann mwen yon dlo kòb la te ret nan men m? Ou se te ou menm? Aha. Enben se mwen menm. Jodi a w ap gen bonè pou touche kòb la wi. Konbyen kòb li ye? 500 goud. E si m di w m pa gen monè ankò? Enben, si w pa gen monè fwa sa, se ou k prale ak kòb la wi. Ah, ok, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Ok, m ale. Kilè n ap wè ankò? M swete wè w yon pwochèn fwa wi. Bon, m toujou fè wout sa souvan, m toujou fè l. Bò isi w rete? Ya, bò isi a m rete. Ah, ok. Enben, m ale. Ebyen, dakò. M kontan wè w. Dakò? Ni mwen. Dakò. Ok?